te rele manman m nan telefòn pou m di manman mwen pral marye. M te ka ap tande vwa l nan lòt bout telefòn nan l t ap ri. Li te poze m yon kesyon, yon kesyon m te reponn ak fyète. Li di m, gason m, èske w pran tan pou w konprann fanm ou pral marye avè l la? Mwen di manman, e pi bon fanm ki egziste. Jodi a, sa blese m, vekse m, pou m kab rele manman m pou m di l mwen pral divòse, oh, mwen pral divòse. Chwa sa m te fè a, li pa mache nan fason m te panse. Chwa sa m te fè a, li blese m anpil, manman. Li frape m anpil, manman. Li choke m. Un grand bonjour, bonsoir à tout le monde. Ici c'est la radio Télé Prince FM ki antre lakay ou la. Nous sommes live jodi a pou nou pote yon trè bèl show pou yon trè bèl émisyon. Ça se commence avec Siko US. Siko US se yon jèn chantè e kapwa e ki soti o Cap Haïtien. Misye se brother pa m, misye se zanmi pa m. E nou kontan pou nou e kòmanse bèl show sa avèk Siko US. Se yon trè bèl mizik. Ban m kite nou fin e tande mizik sa, savoure mizik sa, epi n ap tounen pou la présentation de cette belle émission. Emisyon sa ki se emisyon jenès la, se yon emisyon ki pral ede e anpil jèn, se yon emisyon ki pral pase e ki dabò k ap sou YouTube, men ki pral pase sou e Radio Télé Prince 2 fwa pa semèn. Emisyon pou jenès yo, kòman nou kapab fè pou nou ede jenès yo avanse pi byen, kòman nou kapab fè pou nou ede jenès yo rive a objektif yo. E emisyon sa se de konsèy ke nou pral pote pou e tout jèn ki e partout dans le monde ki ta renmen fè siksè, e ki ta renmen e travay, ki ta renmen osi reyalize rèv yo. E li enpòtan pou nou tande emisyon sa, li enpòtan pou nou e fanatik emisyon sa. E pandan n ap mande pou nou tou e ale sou YouTube, subscribe avèk paj YouTube la, piske pral gen vrèman anpil, anpil, anpil lòt bèl e videyo ki pral poste sou paj sa e ki pral enteresan e ki pral ede w tou konprann lavi an e konprann kisa pou fè nan lavi an pou kapab reyisi. Siko US, n ap kòmanse konsa avèk emisyon sa jodi an. E se pou n ka salye tout moun ki pral gade e tande emisyon sa atravè lemond. Bonsoir, mon nom c'est Prince Charles, le directeur de cette station de radio. Ici c'est la radio Télé Prince FM, la plus belle, wi la. Manman, li frape m anpil, manman, li choke m anpil, manman, nan, nan, nan. Se pa fasil pou konprann bagay sa gason, m espere ou reyisi nan vi w epi ke ou. Si gen radyo, tout lòt radyo. Radyo Prince FM se radyo tout radyo. La femme. La femme. Ici c'est Siko US sur la radio Télé Prince depuis Miami. Émission jeunesse la, la. 2 fwa pa semèn sou télévision sa. Bonsoir à tous les amis, hein. Les youtubeurs, hein, tout zanmi ki pral gade vidéo sa sou YouTube, bonsoir, la. Un grand bonjour tout la. Mwen pa t panse dèyè bote fanm nan te kache vrè koulè sa ta pral detwi vi m nan fiti ki pa two lwen. Oh oh, chwa sa m te fè a. C'est quel chanteur ça, hein? C'est le petit King, e anpil moun gade misye, rele misye kòm le petit King Kino. E misye ki gon vwa anraje, misye ki chante prèske menm jan avèk King Kino vrèman. Antouka, bravo à Siko US, ça c'est un ami à moi, e se yon moun ke m apresye anpil, e se yon moun ke m ap swiv talan l de près et de loin. Paske jodi an la, nou toujou e ap goumen pou nou bay e lòt moun frè m yo, nou toujou ap goumen pou nou bay e lòt atis, de moun ki gentan rive deja, e de moun ki gentan fin fè non yo nan sosyete a, men nou pa janm kwè nan pepinyè yo, nou pa janm kwè nan jèn atis k ap leve yo, e se yo menm ki pral pran la relèv, lè Pipo, lè Richie, lè Arly Larivière pa la, et tant d'autres encore. E se jèn atis sa yo k pral pran la relèv. Li enpòtan pou nou e bay jèn atis sa yo, mezanmi, chans yo tou. Li enpòtan pou nou ba yo e posibilite vizibilite an tou, e paske jodi an la, tout animatè ap pale de gwo tonton atis yo, tout animatè ap pale de yon pakèt moun ki gentan fin fè non yo deja nan HMI la. Men yon jèn atis tankou Sico US, mezanmi, ki gen yon vokal anraje, lè misye ap chante, w ap konn se King Kino k ap chante a. Mwen panse ke misye genyen, misye ta sipoze genyen yon chans tou pou l ta parèt, misye ta sipoze gen yon chans tou pou l ta fè sa l gen pou l fè a, eksplwate e menm fè konesans oswa savoure ou menm manje sa misye gen lakay li kòm talan, oswa apresye sa misye gen lakay li kòm talan. Men vrèman, mwen m te dekouvri atis sa, e se avèk plezi pou mwen m te fè konesans avèk atis sa, epi pou m te kapab menm swiv atis sa, piske se yon atis ki full avèk talan, se yon jèn Okap-Ayisyen, misye se yon Kapwa. E mwen mande nou ale sou YouTube, tcheke Sico US, misye gen yon bèl mizik ki se Anba Kòd ou ke m pral jwe pou nou nan emisyon an la, epi misye gen yon lòt mizik yo rele Mafia, l ap travay sou li. E pa bliye, pa bliye, vous êtes sur la radio Télé Prince à l'émission Jenès la. Se yon emisyon ki pote konsèy a anpil jèn ki gen talan sitou, e de jèn tou ki petèt pa gen talan sèlman nan mizik, ki pa gen talan sèlman nan komedi, men ki gen talan nan lòt bagay ankò. Se yon emisyon ki antre lakay ou jis pou nou kapab fè w konprann e viv reyalite a kounye a la, kisa li ye, kisa w ta sipoze fè, kisa w ta dwe fè, e kijan w ta sipoze fè l pou w kapab reyisi nan lavi. E emisyon sa, pa bliye, emisyon sa toujou patwone pa Joujou Travel Multi Services ki nan 793 North East 125 Street, pou ou menm ki bezwen paspò, ou bezwen achte tikè, ou menm ki gen bezwen ekstrè dachiv, ak de desè, ak de maryaj, ak de nesans, ou menm ki bezwen al an kwazyè, ou menm ki bezwen fè yon dezèdtan an elikoptè avèk boubout lan, ou kapab jisteman rele nan nimewo 786 991 92 88 pou kapab pran sèvis nou Joujou Travel Multi Services ki nan 704 971 North East 125 Street. Joujou Travel Multi Services se sèl ajans k ap regle tout afè vwayaj ou. Emisyon sa ankò patwone pa Venice Restaurant ki nan 785 Nòdwès 7èm Avni. Se meyè restoran genyen pou kwakseswa ou ta bezwen fè, ou menm ki bezwen fè resepsyon maryaj, ou menm ki bezwen fè resepsyon batèm, anivèsè, ou menm ki bezwen al gade match foutbòl nan yon zòn ki klimatize, ki grangou, k ap tou pwofite pou yon pla cho, se ale nan Venice Restaurant pou kapab rezoud sa. Isit se Sico US, yon trè bèl atis, pil vokal, yon atis k ap bat anpil moun nan HMI la la, anpil moun ki di yo se atis ki se chantè, men lè m ap tande Sico US, monchè se bravo. Ban m fè n tande bèl mizik sa, ki se yon mizik misye te chante, m panse se pou manman misye te fè mizik sa, se yon trè trè bèl mizik, se yon gwo bout atis k ap travay la, paske misye gen yon lòt pwojè la, se yon pwojè, yon mizik mafya avan ane an fini pou misye met mizik sa deyò. Pou konprann bagay sa gason, m espere ou reyisi nan vi ou, epi ke ou ava Tande sa manman m di mwen. Se pa fasil pou konprann bagay sa gason, m espere ou reyisi nan vi ou, epi ke ou ava kontan. Sico US, atis zanmi pa m brother m, salye w wi papa. La femme. Pa wè w wè yo. Ou pa ka viv avèk yo, ou pa ka viv san yo. Mwen sonje nan legliz la, lè pastè a t ap li lè sent ekriti, ou te parèt si bèl e si inosan. Mwen pa t panse. Ici c'est la voix de Sico US, nèg Okap Ayisyen. Brother pa m tout tan, hein. On love Patizan. Pil vokal, hein. Li blese m anpil manman. Li frape m anpil manman. Li choke m anpil manman. Se pa fasil pou konprann bagay sa gason. Espere ou reyisi nan vi ou, epi ke ou ava kontan. Tande sa manman m di mwen. Se pa fasil pou konprann bagay sa gason. Espere ou reyisi nan vi ou, epi ke ou ava kontan. Li pa fasil ditou non la. Siko US tout tan. Ici c'est la radio Télé Prince. Nous sommes live depuis Miami, radio internationale la. Radio tout moun ap kopye nan moman la. Anpil moun ta renmen tankou nou. Bèl imaj, sonnen byen. Radio touche, Radio Prince, Télé Prince, wi la. On dit souvent, la radio touche douce, puisque moi je travaille à la radio touche douce aussi, hein. Konn toujou gen ti konfizyon ant radio touche douce et la radio Télé Prince. Men se marasa yo ye, se menm bagay la. Lè w di radio Télé Prince, on dit radio touche douce, le 90 FM stéréo. On pral dirèkteman Prince Charles la. Pi gwo animatè ki gen nan vil la. Siko US se yon trè jenn atis, yon jenn gason. Misye se yon Kapwa e misye gen anpil talan. Men jodi a, se pa, je vais pas parler exactement de Siko US. Jodi a, m pral pale avèk jèn nan, piske emisyon sa se pou la jenès. Se yon fason pou nou kapab ede jèn nan e konprann ke pa gen anyen ki enposib vrèman. Ou kab toujou eseye reyisi lavi w e san ke ou pa deranje pèsòn moun. Piske mwen toujou di sa, sou tè sa genyen espas pou chak moun ka fè yon bagay sou tè sa. Nou tout pa bezwen pou nou fè e vini pou nou fè menm bagay, men nou chak ka fè yon bagay diferan e pa rapò a sa n ka fè an, nou tout ka reyisi avè l. E gen anpil moun souvan ki toujou ap gade w, gen anpil moun ki toujou fè w konprann ke reyisi yo depan de yo, de yo menm. E si yo pa la nan lavi w, si yo pa egziste nan lavi w, si yo pa mete men nan sa w ap fè a, ou p ap kapab reyisi e nan li. Bon, e petèt pafwa li konn konsa vrèman. Pafwa ou konn bezwen de bra, ou konn bezwen de men fòt, ou konn bezwen yon mi pou apiye, e pou kapab pran fòs pou reyisi. Men se lòske w lage tout ou menm a yon moun, dans le sens ou panse se moun sa k ka fè w reyisi, e poutan lwen de la, reyisit ou dabò se nan Bondye li ye premyèman, Pi dezyèmman se kwè nan tèt ou, kwè nan sa w ka fè, epi respekte prensip yo, pa janm bat pou yon lòt moun, toujou bat pou ou menm, e kontinye viv pou ou, kontinye fè sa w gen pou fè a pou ou, e lè sa w ap wè reyisit ou se yon bagay ki pi fasil pami tout sa ou konnen ki fasil yo nan lavi an, w ap wè reyisit ou se bagay ki pi fasil. E mwen toujou pran sa kòm egzanp lavi m. Piske lè m pale, m pa pale de pèsòn moun. Mwen pale de mwen menm, mwen pale de vi m. Mwen pale de kiyès mwen ye, mwen pale de ki bò m soti, mwen pale de kisa m ap fè pou m reyisi nan lavi m. E se si mwen fè vrèman anpil sakrifis nan vi m, jodi an pou m pa depan de pèsòn moun, tankou m pa t depan de pèsòn moun byen lontan deja. Mwen sakrifye vi m, mwen fè de bagay ekstraòdinè nan lavi, jis pou m kapab soti moun mwen ye jodi an, pou m kapab viv avèk sa m posede. E youn nan prensip ki bon nan lavi an se lè w ka viv avèk sa w genyen, san w pa gen okenn anbisyon pou sa lòt moun genyen. Ou kab toujou gen anbisyon pou wè moun sa posede yon bèl machin, ou menm ou anvi posede yon bèl machin tou, k ap toujou gen anbisyon wè moun sa posede yon bèl kay, ou menm ou anvi posede yon bèl kay tou, ou ale travay pou sa, ou sakrifye vi w. Men, premye etap lan pou w ka reyisi nan lavi an, fòk ou asèpte viv avèk sa w genyen an, epi travay di pou w ka miltipliye ou adisyone sou li pou vin gen plis dan lavi. E se sa k fè mwen vin di tout jèn jodi an la, reyisi w se nan travay li ye. Reyisi w se nan travay li ye, reyisi w se nan goumen ak lavi an. Reyisi w pa nan men pesonn moun, ot ke Papa Bondye ki deja voye w sou tè a deja pou vin ranpli yon misyon, li voye w pou avèk tout kanè. Tout kanè w nan men w, ke w pase ou pral fè yon lòt klas chak ane oswa chak de twazan, chak senkan, chak dizan, ou pral pran yon lòt etap nan lavi an. Men pafwa ou tèlman depan de moun, ou vin fè moun nan, ou vin fè moun nan sèvi kòm sèl sous ou genyen pou reyisi nan lavi an. E se la k di an, lè w twò depan de moun, lè w twò lage w de moun. Pa egzanp, gen de jèn jodi an la ki genyen 20, 25 an, 30 an, jiska mentnan ki poko janm fè anyen pou tèt yo ditou, ki pa janm eseye fè anyen pou tèt yo ditou, tou senpleman paske yo gen yon tonton, yon matant, yon manman, yon papa, yon frè, yon sè Ozetazini k ap voye yon 20 dola pou yo, k ap voye yon 30 dola pou yo, e w ap wè moun nan jis alèz pou l viv konsa. Moun nan alèz pou l viv konsa, moun nan pa janm fè okenn efò avèk tèt li ditou. Moun nan pa janm eseye fè anyen pou l reyisi nan lavi l. Pandanstan, ou pa fè anyen pou reyisi nan lavi w, e se laj k ap moute. Moun nan 25 an, ou pral nan 30 an, ou nan 30 an, ou pral nan 35 an, apre yon 5 an, apre yon 10 an, ou pral gen 40 an. Gen de kesyon fòk ou ka kòmanse ap poze tèt ou. Gen de bagay fòk ou kòmanse ap mande, yo, sa m ap fè apre 5 an nan lavi an? Sa m pral fè apre 10 an nan lavi an? Sa m pral fè apre de 3 zan nan lavi an? E si w poko ka poze tèt ou jan de kesyon sa yo, franchman m mèt kòmanse di w ke w gon pwoblèm. Y a un problème e fòk ou chèche rezoud pwoblèm nan le pli vit ke posib pou sa pa twò vin deranje w a lavni. Paske gon anplè w fin kite yon maleng pran sou ou, li difisil kounye a la pou panse l. E se pandan w jèn nan, pandan w gen ti tan an, pandan w gen enèji an, pandan w gen kouraj lan, se le moman pou w kòmanse pa rezoud sa w dwe rezoud la. Paske li enpòtan nan lavi an pou w konprann gen de moman nan lavi an, se pa ni X ni Y, se pa ni yon matant, ni yon manman, ni papa k pral fè pou ou. Sitou nan fanmi ayisyèn yo, lè yon manman fè pitit li, li toujou atann ke pitit sa ka vin ede l demen. Li fè pitit lan, se pou pitit lan ka ede l demen, pou pitit la ka non sèlman ede l, men menm souvan, fanmi ayisyèn yo toujou ap di, se pitit lan k ap antere m, m fè pitit mwen, se pou l antere m. E se de bagay nou tande chak jou, e de bagay nou dwe konprann sa chak jou, e se nòmal, piske lè manman an fè pitit, li toujou atann omwen ou menm ou kapab ede l, ou kapab bay yon ti pouch. E ki se enpòtan, ou pa ka kont sa. Men nan lavi an etanke jèn, fòk ou kòmanse panse a tèt ou. Ou pral gen mennaj, ou vle gen madanm, ou sipoze kòmanse ap panse avèk tèt ou. Mwen, m te kòmanse panse avèk tèt mwen byen lontan. E lè m di w byen lontan, byen lontan depi lè m nan jèn ti gason, m ap panse pou m konprann kijan, kòman, ki fason m pral reyisi nan lavi m. E jiska mentnan m ap batay toujou, jiska mentnan m ap goumen toujou, piske reyisit on moun pran anpil tan. Reyisit on moun pa nan on jou, li pa nan on minit, sitou si w pa t gen yon paran ki te deja kite yon estrikti oswa ki te deja kite yon richès pou ou e pou w kapab kontinye viv avèk richès sa. Sitou lè se ou menm k ap goumen pou fè tout sa w ta vle fè pou wè si w te ka reyisi nan lavi, li konn pafwa yon ti jan difisil. Bon, lè m di yon ti jan difisil pou m pa di kaziman difisil. bon lè se ou sèl ou k ap goumen, lè se ou sèl ou k ap mande, lè se ou sèl ou k ap travay nan lavi an. Men mwen, mwen te entèlijan ase pou m te konprann ke nan 11 pitit manman m, m se sizyèm pitit manman m, mwen genyen yon bagay ke m dwe fè. Mwen gen yon bagay ke m dwe kouri fè le pli vit ke posib. Se sa k fè m te kouri fè sa m fè a, pran batiman, rapid, lage kò m Bahamas, epi de Bahamas pou m wè kòman m te ka antre Ozetazini, pou m wè si m te ka vin wè si yon pati nan rèv mwen te ka reyalize. Se te pa yon choz fasil. Paske lè m sou dezyèm jou nan bato a sou lanmè a, m ap poze tèt mwen yon kesyon, m ap di kèt, sa m ap fè la? M ap gade lanmò, m ap panse a lanmò, m ap viv lanmò, piske w ap gade lesyèl avèk lanmè a, w ap poze tèt ou yon pakèt kesyon. Men se te pa le but pou mwen menm, se rèv la, se rive Bahamas. Kèlkeswa le ou la fason, fòk mwen ateri sou yon tè ki meyè k Ayiti. E wi, mwen te ateri sou yon tè ki meyè k Ayiti, piske mwen te ateri o Bahamas. E de la etan, mwen fè yon pati high school lòt bò a, te toujou kontinye al lekòl, travay, epi entegre radyo Cool 96 avèk yon emisyon, e lemisyon Fa. E se la pakou mwen kòmanse, epi Bondye pral ban m yon viza pou m antre Ozetazini. Men mwen vle di tout jèn ki pral gade e tande videyo sa, gen yon pa nan lavi a, se ou menm ki pou fè l. Gen yon pa nan lavi an, se ou menm ki pou fè l. Gen yon kote ou ye nan vi an, se ou k pou retire tèt ou la. E otant fwa ou pa vle retire tèt ou la, otant fwa ou pa vle move kote ou ye an, ou p ap janm reyisi nan vi an. Zache te bezwen rankontre avèk Jezi. Zache wè li te twò kout nan mitan foul la. Monchè, se dènye jou Jezi t ap pase nan zòn nan. Zache di, m p ap pèdi okazyon sa. Mwen ap pran yon dèyè batiman. Mwen ap moute yon pye bwa, je dirais-je, epi pou m ka wè mesye sa k rele Jezi a, paske tout moun ap pale de Jezi a. Epi Zache, nòmalman, misye moute yon pye bwa, epi pandan Jezi ap pase, Zache rele Jezi! Epi Jezi voye je gade, li di, ou mèt desann aswè a, m p ap non sèlman kite w wè m, men m ap dòmi lakay ou, m ap manje avè w. Nan lavi a gen pafwa ou bezwen fè yon mouvman, ou bezwen deplase, ou bezwen gen de moun ki nan antouraj ou, gen de moun ki bò kote w, gen de zanmi w genyen, ou oblije detache avèk yo pou reyisi nan vi a. E toutotan ou pa deplase, e toutotan ou pa detache avèk moun sa yo, toutotan ou pa deplase, ou p ap janm reyisi nan vi a. Gen de moun ou wè Bondye retire sou chemen w, gen de zanmi w te genyen, gen de kote w te konn ale, ou wè yo fèmen ples la. Yo pa fèmen ples la pou tout moun. Yo fèmen ples la inikman pou ou. Pou Bondye ka sove lavi w epi Bondye jis fèmen ples la. Inikman ples la fèmen pou ou menm. Petèt ou ka pa konprann sa. Si gen radyo, tout lòt radyo, Radyo Prince FM se radyo tout radyo. Ou ka pa konprann rezon k fè ples la fèmen an, ou k ap joure, ou ka nève pou di ki dwa, ki de ki preven, de ki mannigans, on ples ki pa gen anyen, on ples ou te konn ale, ou te konn al pran plezi w, apa w vin jwenn yo fèmen. O, on swa w ka wè konsa w te konn ap antre nan klèb la, ou te konn ap antre nan ples la, epi se wè w wè sekirite a di aswè a w pa ap antre. Epi w tou nève, ou di bon m pap janm met pye m la ankò. Ebyen se paske Bondye bezwen sove w. Bondye bezwen retire w nan sa w ye an. E si pou Bondye retire w nan sa w ye a, fòk kote w konn ale a, zanmi w genyen an k ap mennen w soti a, fòk Bondye elimine, retire, pa elimine dan le sans touye, men fòk Bondye retire zanmi sa sou chemen w. Paske gen anpil moun ki te ka rive deja. Se paske yo genyen yon moun ki negatif bò kote yo, yon moun k ap di yo, a non, sa pa posib, ou p ap janm ka fè sa, ou p ap janm ka entèl, ou p ap janm, non. Pa gen anyen ki enposib nan lavi an. Tout, tout est possible nan lavi an. Si jodi an m ka gen si bèl radyo televizyon sa, w ap gade m gen yon bèl mayo sou mwen la, yon bèl mayo sou mwen la. Gade radyo, mayo sa, Prince, Prince FM, yon trè bèl mayo. E si m ka gen si bèl studio sa jodi an, si m ka gen si bèl radyo televizyon sa, se paske m te kwè nan yon bagay. Se paske gen de moun m te oblije retire sou chemen m. Gen de moun m oblije pa t byen avè yo. Gen de moun m oblije te pa t ka nan sa yo te vle m ye a. Gen de moun m te oblije kite epi m on ti jan mache pi vit. Paske sa enpòtan nan lavi an, gen de fwa pou kite on moun dèyè. Aprè lè w fin reyisi, ou ka toujou tounen vin chèche l. Lè w fin fè sa w gen pou fè a, ou ka tounen e toujou tounen vin chèche moun nan, si posib. Men gen de moun pou rive nan lavi a fòk ou ale kite l kanmenm. Men jodi an la, aprè dezan, dezan edemi, m gen yon trè bèl estidyo, yon bèl radyo, yon bèl televizyon, 24 sou 24, 7 jou. E atravè lemond, m pa fè l sèlman pou Etazini, m pa fè l sèlman pou Ayiti. E si m t ann Ayiti, but m fè l pou tout moun kèlkeswa kote w ye. Entènasyonal, kèlkeswa moun ou ye a. Depi w gen yon telefòn nan men w, yon device, yon iPad, kèlkeswa sa w genyen an, ou kapab download app la, ki se Radio Télé Prince. Epi w ap kapab swiv tout sa k ap pase nan televizyon an. Ebyen, lè m te kòmanse, gen anpil moun, lè m te kòmanse avèk yon show live sou Facebook, gen anpil moun ki t ap kouri dèyè m. Gen anpil moun ki t ap di sanble m fou. E m p ap janm ka reyisi gen e sa m ap pale an. Men, ou wè espri ki te anime m nan, se pa li menm ki te anime tout moun. Rèv lan, sa m te vle a, se pa li tout moun te wè. E gen de moun, e pa paske yo mechan, se jis paske nan sa, nan lonnvi w ap gade lavi w, fiti lavi w demen an, moun nan se pa nan menm lonnvi sa l ap gade pa y la. Lè sa moun nan p ap janm konprann lè w di ou ka fè yon bagay, w ap fè yon bagay. Moun nan p ap, se pa paske moun nan mechan, se pa paske moun nan panse ke non fè yon bagay se pi gwo bagay. Non, se pa sa vrèman. Se jis paske kote w ap gade a, sa ou menm w ap viv lan, se pa li menm moun ap viv. Se k fè pafwa ou ka wè yon koulè ki blan, ou tande yon lòt moun ki di se nwa li ye, pa goumen avèk moun nan. Paske zye moun nan pa zye w, ou menm ou ka wè se blan li ye. Men moun nan li ka wè se nwa li ye. E se si l di w se nwa li ye, at least eseye konprann, menm si l ap difisil pou konprann paske ou menm ou p ap gade menm kote avè l. Menm si l ap difisil pou konprann, but eseye konprann moun nan kanmenm. Paske nan lavi an, gen de bagay yon moun ap di w ou p ap janm ka konprann, ou p ap janm ka kwè. Gen yon pakèt moun ki te challenge mwen, ki te di m jamè m p ap janm, bon gen de moun ki te di m p ap janm fè 1000 view sou Facebook. Jodi a m nan 100 000, 60 000, 80 000. Gen de moun ki di m pa t ap janm sonnen byen, m pa t ap janm gen yon bèl imaj. Paske de moun ki te di m sa yo, se pa paske yo te gen movèz vwa, men se paske yo konnen m pa konn anyen nan teknoloji, m pa konn anyen nan zafè radyo vrèman pou m achte miksè, konpitè, bagay sesi sela. Men m vin di nou jodi a jèn yo, ou wè lè w met lide w sou yon bagay, lè w vle fè yon bagay, ebyen gen de zespri ki vin anime w, k ap ba w konesans 24 sou 24, k ap di w men kijan, men kijan, men kijan pou fè tèl bagay. Ebyen se pa rapò a espri sa yo, se pa rapò a vizyon an, se pa rapò a sa m te gen nan anndan m nan, pèsòn moun pa t ka wè a, ki fè jodi a m reyisi gen bèl stasyon radyo televizyon sa. E mwen mande anpil moun ki pral gade videyo sa, pataje videyo sa avèk lòt jèn, pataje l avèk lòt moun. Fè plis moun ka wè radyo sa, tande radyo sa, gade televizyon sa. Paske se afè pa jenès la. E jenès la ap jwenn anpil bagay sou radyo televizyon sa petèt ki kapab ede w nan lavi. Ki kapab fè w yon moun nan lavi a. Ki kapab fè w konprann lavi a yon lòt jan. Pa gen anyen ki enposib vrèman. Pa gen anyen w pa ka fè vrèman depi w vle fè l. Tout sa ki enposib nan lavi an, se sa w pa vle a. Men w wè sa w vle reyisi an, menm yon moun ki nan egzamen, li ka double klas la, li ka pa pase egzamen an, tès la. Men si li vle, li di, ok, you know what, mwa sa, semès sa, egzamen sa, tès sa, m ap pase l, m ap sakrifye vi m, m ap etidye doub ke jan m te etidye pou premye fwa m pa t pase an, se si ke moun ap reyisi kanmenm. Pa gen anyen ki enposib nan lavi an. Si X, Y ka fè yon bagay, mwen m toujou, mwen se challenge mwen sa nan lavi m. Mwen toujou ap mande, oh, poukisa Guy Wewe chita nan yon bèl studio, Guy Wewe fre konsa, ap pale konsa? Li t ay lekòl, m t ay lekòl. Li se yon jenn gason, m se yon jenn gason. Li gen ase de konesans, m gen ase de konesans tou. Oh, ok, ok, ok. M wè sa k fè Guy sa. Se paske gen amou pou sa l ap fè a. Sa k fè Carel fè tèl bagay. Sa k fè Wilfried fè l, se paske gen amou pou li. Sa k fè Ben Jerry fè l, se paske l gen amou pou li. Sa k fè Leduc fè l, se paske Leduc gen amou. Sa k fè DJ Pifò fè l, se paske l gen amou pou li. M di, eben, ok. Se tout mesye sa yo, se amou. Se pa paske yo gason ke mwen, se pa paske yo t ay lekòl, m pa t ay lekòl, se pa paske yo ka achte yon konpitè, m pa ka achte l, se pa paske yo ka achte yon kamera, m pa ka achte l. Tout sa yo ka posede, m ka posede l tou. Yo t ay lekòl, mwen menm m t ay lekòl tou. Eben, m di, ok, se pasyan an avèk amou an. Yo gen de bagay yo mize nan li, yo gen de bagay yo fè. Yo dabò, yo gen amou pou sa y ap fè a, yo renmen l, epi yo gen pasyan. Eben, m di, ok, pa gen pwoblèm, mwen menm senpleman bezwen gen pasyan. Depi m gen pasyon pou sa m ap fè a, epi mwen renmen l tou, m panse m tou m ka fè tout sa w wè y ap fè a. Epi jodi a apa, non sèlman ke m gen pasyon an, m renmen l, epi mwen jis itilize sa yo itilize yo avèk konesans Bondye ban mwen, epi jodi a, m gen yon bèl radyo televizyon, ki se Radyo Tele Prince. E se sa k fè m ap ankouraje tout jèn, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, se pa peyi k ap pral fè w moun. Ou ka ann Ayiti, ou ka Chili, ou ka Brezil, ou ka Ozetazini, Lafrans, Lekanada. Ou bezwen gade moun ki rive a deja. Ou bezwen konprann moun ki rive a. Ou bezwen konpare w avèk moun ki rive deja a. Epi ti diferans ou wè k genyen antre ou menm avè l, ou chèche konble l. Ou di Charles ay lekòl, m ay lekòl. Charles se yon jenn gason, m se yon jenn gason. Charles ka achte yon konpitè, m ka achte yon konpitè. Eben poukisa Charles gen sa mwen menm si m vle genyen l m pa ka genyen l tou? Ò, eben oke, se amou avèk pasyon. Eben oke. M jis renmen l, m gen pasyon, sa vle di m gen m bay tan m, enèji m pou li. Paske pa gen anyen ki fasil vrèman nan lavi an. Tout sa w ap fè bezwen tan, bezwen enèji. E se sa k fè m ankouraje w, ou menm, etanke jèn, pa mande kisa peyi a fè pou ou. Mande kisa w ap fè pou tèt pa w. Paske, pa egzanp, si w ann Ayiti, ann Ayiti, se sou dwèt ou k ap konte, se desten w ki ka fè w moun pi fasil. Toutotan w ap mande kisa peyi a fè pou ou, ou ka pa janm reyisi nan lavi an. Premye kesyon w dwe poze, kisa m dwe fè avèk tèt mwen jodi a? M gen 20 an, m gen 25 an, m pral gen 30 an. Kisa m vle? Kisa m renmen? Kisa m ta renmen fè? Kisa m bezwen fè pou m retire tèt mwen nan sa m ye la a? E jodi a avèk teknoloji an, li fasil pou w reyisi pi vit. Li fasil pou moun konnen w pi vit. Li fasil pou w eksploze nan mond sa. Tankou se yon bonm. Avèk kenpòt bagay ou ka fè. Si w se yon komedyen, ou se yon animatè, ou se yon chantè, kèlkeswa sa w gen kòm talan, ou se yon dansè, ou ka pran telefòn ou, ou mete sou ou, epi w ap fè sa w gen pou fè a. Telefòn ou nan men w, ou ka poste l sou YouTube, Instagram, Facebook. Toujou bat pou w fè yon bagay ki ka rive sou moun, yon bagay ke w renmen. Lè w gade l ou wè ou renmen l, si se komedyen w ye, lè w fin fè yon bagay anvan w poste l, tande l. Si l fè w ri, konnen l ap fè lòt moun ri tou. Si se yon chantè w ye, tande w anvan w mete l deyò, si w santi l sonnen byen nan zòrèy ou, ou jwenn vibe w ap chèche a, konnen lòt moun, l ap rive nan zòrèy lòt moun tou, lòt moun ap jwenn vibe l ap chèche a tou. E w ap pote vibe la pou li tou. Pa gen anyen ki enposib jodi an la avèk teknoloji an. Mwen toujou pran Atis Panch kòm egzanp. Atis Panch pa yon komedyen. Men se yon moun ki jis smart, li oze, gen de bagay li jis fè, epi jodi an li vin sa li ye an. Polky pa yon chantè. Bon, gen anpil moun k ap di, se yon sosyete ki apiye medyokrite. Men pa pito ou medyòk nan sans sa epi w rive. Jodi a ou p ap gen pwoblèm pou gen yon 100 dola ameriken, ou p ap gen pwoblèm pou gen yon 1000 dola, yon ti machin, yon viza, yon bout viza, ou ka vwayaje nan mond lan menm jan avèk Atis Punch. Se pa medyokrite a pou gade, se reyisi an pou gade. Piske Zenglen fè yon mizik rezilta a. Sosyete a pa bay mande w kòman w fè rive, se degaje w pou rive. Degaje w paske gen yon pwen de depa, gen yon pwen darive, tout moun ap tann ou nan pwen darive a, degaje w pou parèt tèt ou. E menm jan nan track and field ou wè lè moun y ap kouri an, yo pa bezwen konn kòman w fè rive nan bando a oswa nan bout fil la ou mete anvan, se degaje w si w ta renmen gen premye plas la. Si se fly w ap fly, fly. Si se kouri w ap kouri, si se mache w ap mache, si se woule w ap woule, se degaje w pou rive la. E se sa k ap fè w reyisi nan lavi an. Reyisit ou nan lavi an pa depan de pèsòn moun, li depan de ou menm dabò. E se ou menm ki gen pou fè sa w gen pou fè a. E gen anpil moun k ap di, a, pa, e m fè anpil efò, men pa janm gen yon moun ki ede m. Ou poko fè ase pou yo ede w. E gon lè k ap rive, lè se lè pa w la, lanati ap kanpe avè w, pa gen pèsonn moun k ap ka bloke w, pa gen pèsonn moun k ap ka enpeche w. Se kontinye travay, kontinye fè efò, kontinye goumen. Plis w ap goumen nan lavi a, se plis ou ka reyisi nan lavi a. Toutotan w wè w ap goumen, ou poko tonbe, kontinye goumen toujou. Paske w gon dènye sòlda w bezwen. Ou gon dènye zòn ou bezwen pase. Ou gon dènye etap ou bezwen franchi nan lavi a. E se etap sa k ap al mennen w kote w wè w t ap reve depi dizan, kenzan, ventan an. E se pou sa mwen menm, etanke Prince Charles, direktè radyo Prince, Radyo Prince, k ap goumen, m ap goumen pou m franchi etap la. Mwen pale avèk yon pakèt moun ki nan domèn nan deja, k rive deja. Mwen kontakte anpil moun deja. Men kite m di w yon bagay. Gen nan yo ki wè travay la, gen nan yo ki renmen travay la, gen nan yo ki konprann sa m ap fè a. Men yo pa ban m okenn push. Yo pa ban m push non la. M pa gen pwoblèm non la, paske moun nan pa ban m push. Li pa dwe m sa. Okontrè, m ap travay pi di chak jou pou gon lè se pa menm li menm ki vin mande m pou m pa menm al mande l pou l ban m push, se li menm k ap vin ofri m. Se li menm ki pral trennen mikwo l pou l di m, monchè vin m ba w entèvyou, vin nou pale, vin fè sesi, vin nou sela. Ou pa bezwen moun ba ou tout lè. Si w lucky enough, si w lucky ase pou jwenn yon moun, pou jwenn Carel Pèd ap fè yon emisyon la pou l di, m salye Radyo Tele Prince nan Miami k ap fè yon bon travay, m salye Prince Charles. Monchè, se paske w lucky ou gen chans, men Carel pa dwe w sa. Petèt anvan Carel te Carel, Carel pa t jwenn yon moun ki t ap big up li nan yon emisyon kot tout moun te konnen deja. M ta lucky enough pou Guy Wewe ta di Radyo Tele Prince ap fè yon bon travay nan Miami. Men, tout kon w wè ou poko di l, se paske w poko fè ase pou yo di l. Kontinye travay toujou. Kontinye goumen toujou nan lavi a. Paske gon jou k ap rive, ou mèt kwè m a 100 pouzan, y ap di l kanmenm. Gon jou k ap rive, se pa menm ou menm k ap mande pou yo di sa. Paske aprè tan pa yo a, se pral tan pa w la. Lè sa pa gen pèsòn moun ki ka ap stop ou, pa gen pèsòn moun ki ka enpeche w. E menm yo menm ki pa t vle di sa a, yo menm ankò yo pral di sa kanmenm. Piske Radyo Tele Prince ap goumen pou sa l ye a, l ap goumen pou sa l vo a. E n ap batay toujou. Nou poko menm on ka nan sa nou bezwen reyisi e reyisi fè nan lavi an. Men sofa, nou kòmanse piske nan lavi an, Radyo Tele Prince, nou dwe gon kote nou kòmanse. E se pa rapò a kote nou kòmanse a ka pral fè nou rive. E nou dwe kòmanse byen, respekte tout moun, pale avèk tout moun, tande tout moun, pran konsèy tout moun. Epi alavni, nou ka vin youn nan pi gwo radyo televizyon k genyen e atravè lemond. E se pou sa n ap travay. Nou nan spò, nou nan mizik, nou nan tout bagay nèt, nou panse ou menm ou kapab renmen. Yon sèl bagay ou ka fè se download app la sou Play Store Radyo Tele Prince pou kapab swiv nou. Epi lè jou etwal paw la rive zanmi m, pèsòn moun pap ka stop etwal sa briye. sa nou vle, pèp ayisyen fò n pran konsyans pou n retire peyi sa nan sa l ye a. Oh non, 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 non. E se Siko US. Anba kòd wi la. Zanmi pa m, brother pa m. M kontan wi, Patizan. Bèl vokal. Gwo bout atis wi la. Siko US. Anba kòd. Le petit King Kino, je parle de Siko US. Lui qui chante comme si se King Kino k ap chante a. Antouka, atis sa merite anpil apresyasyon. Si n ap chèche yon vrè atis, si n ap chache vokal, si n ap chache yon chantè, just kontakte Siko US anba kòd wi la. Dans sa prochaine musique pour le mois de décembre, c'est Mafia. E Siko US k ap travay avèk anpil, anpil, anpil estrateji, anpil devouman pou ke nan jou k ap vini yo la, petèt dans le mois de décembre, pou l kapab mete dènye mizik li ki pral pou tit Mafia. Mafia, se pral yon trè bèl mizik de Siko US dans les jours à venir. Bonsoir tout le monde. E mwen, non pa m se Prince Charles, mwen vrèman kontan te avèk nou jodi an, e m ap mande nou pou nou pataje videyo sa, e kite yon ti kòmantè ou menm ki ta renmen antre an kontak avèk Radio Télé Prince pou quoi que ce soit, sitou nan zafè pwomosyon, ou kapab rele nou nan 786 424 79 11, tèks nou. Voye yon tèks mesaj pou nou nan 7 86 424 79 11. L ap vrèman enpòtan pou nou kapab fè ti pale, pou nou fè ti pale, epi pou nou kapab rezoud kèk ti bagay ansanm. Rele nou nan 7 86 424 79 11 pou nou ka jere sa n dwe jere yo. Li enpòtan, li enpòtan, l ap vrèman enpòtan, piske radyo Télé Prince se youn nan meyè radyo ki genyen, se yon radyo entènasyonal e n ap travay pou nou kouvri tout kote nan mond lan, kèlkeswa kote w ye a, atravè aplikasyon w ap genyen sou telefòn ou an, se Radyo Télé Prince, depi w download li, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, n ap la ansanm avèk nou. Jodi an se 24 septanm 2020. N ap avanse vrèman a gran pa pou mwa novanm nan ka kraze on kite sa. E dabò se yon ane ki vrèman difisil pou anpil moun, e sitou pou moun ki p ap travay yo. E ane a vrèman difisil avèk maladi kowonaviris lan. Nou konte vrèman anpil pwoblèm nan ane 2020 an, men nou wè mwa yo vrèman kouri a gran pa pou ke yo kraze on kite sa. E jodi an deja 24, nan 7 jou ankò, se pral la fin du mois de septembre. E n ap di tout moun mèsi ki te ban nou ti tan e ki pral ban nou ti tan tou pou gade videyo sa, tande videyo sa sou YouTube. Tout sa n ap mande w, ale sou YouTube, make Radio Télé Prince, epi abòne avèk paj YouTube la, se trè enpòtan, san oubliye emisyon jenès la te patwone pa Joujou Travel Multi-Service ki nan 793 North East 125 Street, pou kèlkeswa sa w bezwen an, paspò, ou bezwen regle zafè vwayaj, ou bezwen ak de nesans, ak de desè, ak de maryaj, ale nan 793 North East 125 Street, ou kap rele yo nan 786 991 92 88. Mèsi tout le monde, mon nom c'est Prince Charles, e pa bliye download app sa sou telefòn nou, piske nou bay tout match foutbòl yo, tout spò yo nèt, baskètbòl, kèlkeswa sa l ye a, nou toujou la pou nou kapab pote l lakay ou, kèlkeswa kote w ye an nan mond lan. Epi, pa bliye ale sou YouTube, ban nou love la, ale sou YouTube, make Radio Télé Prince, epi abòne avèk paj YouTube la, fè yon ti kòmantè, share, epi comment, like paj YouTube la pou lè nou lage yon videyo pou w ka jwenn notifikasyon. Mèsi tout le monde, je vous aime. Mon nom c'est Prince Charles. M ap salye tout moun, m ap salye enjenyè Guerrier, m ap salye tout staff la nèt, m ap salye tout staff Radio Télé Prince lan k ap travay di an Ayiti. Nou gen anpil jèn fi avèk jèn gason k ap travay an Ayiti pou nou wè kòman nou kapab chanje lavi jèn fi avèk jèn gason, sitou ki an Ayiti. E n ap vini avèk yon lòt videyo pou nou kapab eksplike w ki kalite travay n ap fè an Ayiti, konbyen moun n ap eseye bay djòb an Ayiti, e konbyen moun tou nan djòb n ap ba yo k ap bay lòt moun djòb tou pou travay pou Radio Télé Prince. Mèsi tout le monde. Mon nom encore c'est Prince Charles, le directeur de cette station de radio. Si w ta renmen antre an kontak avèk nou, konpoze le 786 424 79 11 pa WhatsApp. Ou kap rele nou an dirèk tou nan 305 900 02 26. Mèsi tout le monde, je vous aime, bye bye. M ap kite nou avèk yon trè bèl mizik de Siko US, hein. Ba kòd wi la, hein. Siko US, zanmi pa m nan tout tan. Pwochen randevou, hein, nan lòt videyo k ap vini nan jou yo la. Videyo sa ap pase sou televizyon an, l ap pase sou Facebook, epi l ap live sou YouTube, paj YouTube nou ki se Radio Télé Prince, hein. Mon nom c'est Prince Charles, direktè radyo sa, direktè tele sa. Mèsi tout le monde. Ala bèl radyo sa, hein.